Dakò, mesye, kenbe la. Menm pwoblèm dlo a nan komin Kòniyon. 2 minit avèk Camille Ernest. Bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou Johnny, e bonjou tout oditè, oditris Karayib FM yo. E bon, se chak ane wi, pwoblèm dlo a nan komin Kòniyon, nou kapab di, e li, bon, nou abitye avè l, men konsekans lan, e popilasyon an, e nan premye, dezyèm seksyon Plèn Selès, se chak ane yo ap monte yon maswife, e jan ou wè imaj yo ke mwen voye ba ou an, li pa yon fab, se reyalite, e moun Plèn Selès, e moun nan yon pati nan premyè seksyon Boukan Bwapen ap konfwonte. Kote kounye a la, yo pa jwenn dlo ankò, se nan tè yo ap fouye, yo ap fouye tè pou yo kapab wè ki kote yo ap jwenn yon ti dlo. E fòk mwen di w sa ki mal lan, pwoblèm dlo nan Kòniyon pa date jounen jodi a. E nou konnen gen DINEPA ki anndan peyi a ki regle afè kesyon dlo. Chak, pandan plizyè tantativ yo moute Kòniyon, se vre gen demach ki fèt nan kad foraj pwi, men pa janm gen anyen de solisyon ki pote. E youn nan bagay n ap gade, e an 4 an de sela, e prezidan repiblik lan te monte anndan komin Kòniyon, DINEPA, fout fòdepou, gen plizyè milye dola ameriken ki boule, e sitiyasyon an pa chanje. E nan moman n ap pale la, depi Kòniyon konnen 3 mwa sèlman sechrès afè dlo anndan komin nan, e pa gen sa ditou. Moun yo bezwen e jiska 75 goud, e 75 goud pou achte yon ti tchòk dlo nan zòn Baasa, Kasat, Boben. E moun yo bezwen, pa egzanp, yon doum dlo ap koute prèske 200 dola. Sa depan ki kote y ap jwenn li. Gen yon sèl sous anndan komin nan, nou kapab di nan Plèn Selès, ki ka rezoud pwoblèm dlo nan premye, dezyèm Plèn Selès. Se sous Penigo. N ap gade, Fondasyon Digicel atravè yon òganizasyon anndan komin nan, nan a 800 000 goud, m kapab di w se yo depi 4 an ki ap ede kominote a. Men kounye a, sitiyasyon an depase pa lè, m di pa lè bòn. Moun yo vrèman, vrèman, vrèman nan yon sitiyasyon trè delika e nou p ap mande DINEPA pou fè anyen ankò. Paske lè DINEPA monte, se pa solisyon l ap pote, se agrave sitiyasyon an plis agrave, paske pwoblèm yo vrèman, se kisa l ye, Guerrier? Sous Penigo ka rezoud pwoblèm dlo anndan komin nan. Kite yon lapli tonbe aswè a la, w ap gade pwoblèm dlo a, omwen pandan yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, li rezoud. Men yon fwa apre lapli fin tonbe, tout dlo gaspiye atè, pwoblèm nan entak. Mèsi anpil Camille Ernest, e pou imaj yo n ap difize yo demen piske yon ti pwoblèm teknik ak mizyèl, donk n ap difize imaj yo demen sou sitiyasyon, alò pwoblèm dlo ki genyen nan komin Kòniyon. N ap fini.